Mèsi, bon, m ap salye nou paske m vrèman kontan lè mwen jwenn vizit sa yo. E sa ankouraje nou souvan k ap mennen yon batay nan sitou sistèm edikatif la, ki toujou ranfòse pozisyon nou e amelyore edikasyon an tou. E nan sans lan ke nou la jodi a, nou la pou nou bay enfòmasyon sitou sou tout sa, kòman lekòl la t ap avanse, kòman nou te kòmanse, e ki kote nou ye pou le moman. Si mwen fè yon ti rale brèf, e nou te jwenn feedback de FNE, se te an mas 2022. Lè nou jwenn feedback de FNE, mas 2022, je crois. Epi yo vini, yo pote plan pou nou e nou wè lan jounal, yo enfòme nou ke lise Debréville dwe konstwi. E nou gade, nou wè yo fè apèl dòf pou lise a. E menm lè a tou, tout sistèm nan te an branl paske nou deja nan yon depa ki te trè bon. Men aprè pwosesis yo vin rete, y ap etidye, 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 epi yo vin pran kontak avè nou dirèkteman, se te an oktòb, je crois, 2022. E, se 2022, 2021, eskiz mwa, 2022, epi yo vin avanse ak pwosesis la. E konstriksyon sa kòmanse depi 2022, nòmalman. Se yon konstriksyon ke FNE ki finanse l, selon sa m aprann. Epi nou te gen yon fim sou li. Fim lan, li te kòmanse tou menm moman. Men lè yo vin la, yo vin mande n lokal la, paske nou te gen yon lokal menm lè ki pa t flanban nèf, men ki te itil nou, paske te gen preparatif omwen ki ka akeyi elèv yo plizoumwen. Malerezman, yo di nou fò nou kraze. Nou kraze espas kote nou te ye a. Epi nou degaje nou, nou fè yon anga, paske nou konnen konstriksyon an pral fèt, timoun yo pral jwenn nouvo batiman, kèlkeswa kondisyon nou ye pou le moman, nou aksepte. E se depi an 2021, 2022 a, nou te deja nan anga a. Nou fè 3 zan nan anga a, ki yon distans petèt 30 mèt, 100 mèt pa rapò a nouvo batiman nou an. Men anga a se yon anga ki pa t konstwi reyèlman pou akeyi elèv. Paske se yon anga mwen fè dirèkteman pa rapò a devouman m, elèv yo tou, paran ki bò isi a, ki te ede nou fè konstriksyon an. Men se nan tè nou te fè l, li pa t gen anyen kòm preparatif serye. Men apre 3 zan anga a vin genyen, li vin tonbe an deteryorasyon. Gen de bagay ki pase, bwa pouri, e tòl yo koule, timoun yo rive yon kote, yo vin bouke. Men se sou pasyans mwen antanke responsab ke pwofesè yo tout ap travay. Ane a, yo, depi bonè yo di m, direktè fò w ta fè demach pa rapò a nivo konstriksyon an rive. E si nou gade pa rapò a tout imaj nou pran, konstriksyon sa a, li te deja fini depi an 2023. Sa vle di li te prè menm pou l akeyi timoun yo. Men, vi petèt a neglijans Leta a, oubyen gen lòt ti bagay ki te manke ki koz nou pa t gentan jwenn li, batiman an te kanpe la. E nou pral gade, batiman pral sou 2 zan depi l fin fèt, li poko akeyi yon elèv paske yo pa remèt nou antanke responsab. Nou konprann, paske gen de ti tchèkòp pou yo ta fè, ki rete nan pousantaj li ta rete a, men nou te ka di, se yon batiman n ap gade ki ta konstwi aprè de 90 pousan, 95 pousan, ki ta deja fini. Pou le moman, se nan sitiyasyon sa nou ye, Previle. E elèv yo jiskaprezan, aprè lansman Ministè Edikasyon Nasyonal fè premye oktòb pou elèv yo te vin lekòl, jiskaprezan timoun yo nan lari. Ok, men pou ou menm, ki rezon ou konstate ki fè lokal la jiskaprezan li poko inogire? Bon, mwen wè plizyè rezon. Mwen swiv e m pa prale pase pa 4 chemen pou n di, mwen swiv konstriksyon FNE yo, lè yo fè yo, yo toujou genyen tandans inogire yo lè yo tèmine nèt. Sa vle di pran yo, ekipe yo, mete tout bagay ladan. Si n ap gade vre batiman an, tout mwayen posib pou fim nan te fè l gentan fè yo, men l poko ekipe avèk mobilye. E li gen yon pwoblèm elektrisite, se te yon bagay fasil pa rapò a DG a ki di m, yon kadè yo t ap vin fè l. Men li gen yon pwoblèm ofon, selon sa n aprann, FNE poko peye e fim ki t ap fè konstriksyon an. Li ba l petèt yon pati ki a anviwon 30 a 40 pousan, selon sa m aprann. Men rès pousantaj yo, yo poko bay li. Fim nan menm pa vle remèt batiman an paske li poko jwenn lajan ke l te envesti nan konstriksyon. Ok. Men èske gen yon dat ofisyèl yo fikse pou yo inogire lokal la? Jiskaprezan, sa a se youn nan ensètitid nou genyen. E piske nou wè batiman poko, batiman an fini men gen yon pwoblèm kloti ki poko fèt, mwen gentan konnen ke FNE ka pran tan pou l pale de inogirasyon. Men yo te fè demach, nou te fè demach oprè de direksyon depatmantal. Li menm li te konsilte responsab FNE yo. Responsab yo te di nou y ap ba nou sa yo rele yon resepsyon pwovizwa. Resepsyon pwovizwa a se kisa? Se bay lekòl la loje annatandan pa rapò a tout difikilte timoun yo gen pou yo pran kou. Men, y ap kontinye fè rès travay yo jiskaske yo remèt batiman an definitif. Se sa k fè la a, se youn nan pwosesis m panse ki koz yo poko fè inogirasyon, men yo te prè pou yo remèt nou l pwovizwaman. Maten jedi a, ou ta dwe nan direksyon lekòl, men w pa nan direksyon lekòl, kisa k fè? Bon, se, sa se youn nan kontrent yo reyèlman. Depi lè nou te nan anga a, si w sipèvize nou, w ap wè nou gen yon pwoblèm lokal reyèlman. Nou pa gen direksyon pou nou loje. Materyèl nou te genyen yo, mobilye oubyen lòt dokiman lekòl la, se yon kote nou anpile yo, paske nou pa gen espas pou nou mete yo regilyèman. Sa vin koz nou pa gen yon administrasyon k ap fonksyone. E pa rapò a yè, nou te gen yon vizit kanmenm de direktè depatmantal la ki te pase vin gade nan ki kondisyon n ap fonksyone. Jodi a, li te vin yon vid pou mwen, pou mwen te gentan nan direksyon an. Men mwen te tout wè nou wè m la. Vrèman, mwen gen yon lòt travay mwen t ap fè ki an paralèl paske ministè edikasyon nasyonal te ba nou kòm travay pou nou ale oprè de pwofesè nou yo epi lòt pèsonèl administratif ki nan lekòl la pou nou ranpli fòmilè, remèt a direksyon. Sa vle di n ap travay men n pa t nan direksyon, nan espas kote nou konn ye, nou ka konsidere kòm direksyon. Ok, ou di w te resevwa vizit direktè depatmantal lan, men ki garanti li ba nou pou lekòl la ki deja ouvri premye oktòb jiska ensi nou poko fonksyone akoz de lokal la, ki garanti nou genyen? E kesyon sa a vrèman se yon kesyon ki trè pètinan. Yè nou te avèk direktè depatmantal la, se vre. Li fè yon vizit ki te trè enteresan. E li akonpli petèt de tach ki sa fè lontan nou potko janm jwenn yon responsab ki pase fè l konsa. Men, nou poko gen garanti sa a, paske li menm ki pou rele m pou l di m men sa l jwenn kòm feedback. Se te vizit la l te fè. Li montre nou enterè l genyen pou lekòl la. Pandan li nan lekòl la tou, li fè de kontak o nivo de Pòtoprens, o nivo de enstans ki pi wo konsène yo, pou li enfòme yo de sitiyasyon an. Bon, mwen viv dirèkteman kèk responsab vrèman ki t ap echanje avè l, ki te pran sitiyasyon an konsiderasyon, ki montre nou ke gen enterè pou y avanse rapid. E l montre nou tou gen kèk bagay ki ka fèt ki ap pozitif, men nou poko gen garanti èske se lendi, èske se nan 2 semèn, èske se nan 3 jou lekòl la ap disponib pou nou. Paske la, nou poko gen garanti sa. Ok, etan done ke elèv yo yo menm, yo pa deside e al swiv kou nan petèt kote ki pa t prepare pou sa, paske yo konstate ke lokal la li menm li kapab akeyi yo. E si toutfwa e lokal la li menm li pa ta inogire nan yon ti tan ki trè kout, ki plan B e antanke direktè ou genyen pou asire edikasyon timoun sa yo pou yo pa pèdi ane a? E nou la vrèman, mwen ka di w sa diminye m anpil depi lè depa pou premye jou ouvèti lekòl la. Nou gen klas ofisyèl. E minis edikasyon an li, m wè li trè enterese a sa nou rele rezilta yo. Men rezilta depan de tout sa yo tou. Pwoblèm sa a se yon pwoblèm ki rete demere pou mwen menm, m poko wè reyèlman kòman m ka rezoud li, paske ane a nou tonbe nan yon lòt ka. Kote nou gen yon anga ki gen 4 sal disponib, poutan pa rapò avèk garanti nou te gentan genyen bò kote FNE, nou gen klas ki te double. Paske yo konstate ke lokal la li menm li kapab akeyi yo. E si tout fwa e lokal la li menm li pa ta inogire nan yon ti tan ki trè kout, ki plan B e antanke direktè ou genyen pou asire edikasyon timoun sa yo pou yo pa pèdi ane a? E nou la vrèman, mwen ka di w sa diminye m anpil depi lè depa pou premye jou ouvèti lekòl la. Nou gen klas ofisyèl. E minis edikasyon an li, m wè li trè enterese a sa nou rele rezilta yo. Men rezilta depan de tout sa yo tou. Pwoblèm sa a se yon pwoblèm ki rete demere pou mwen menm, m poko wè reyèlman kòman m ka rezoud li. Paske ane a nou tonbe nan yon lòt ka. Kote nou gen yon anga ki gen 4 sal disponib, poutan pa rapò avèk garanti nou te gentan genyen bò kote FNE, nou gen klas ki te double ane dènyè, ki rete double, plis nouvèl pwomosyon segondè 1 yo k ap moute, sa vin fè nou vin gen 7 sal. M ka di w lan ouvèti a la, si nou pran chans lan nou di n ap ouvri l, n ap gen 3 sal, 3 klas ki p ap ka fonksyone paske kantite elèv nou gen an gentan twòp pa rapò a sal nou gen disponib. Men, nou pa ta swete vrèman pou sa kontinye dire pou n al tonbe nan yon sitiyasyon ke nou pa wè reyèlman kote pou nou sòti. Men nou menm nou pa ta swete sa tou. Nou pa ta swete ke kondisyon an vin mete m nan lòt ka pou m al gade yon plan B. Plan B a prèske pa fasil pou mwen ditou. Plan B a se ta retounen kanmenm lan anga a. Retounen lan anga yo, pa rapò a konsta direktè depatmantal la fè, li wè se vrèman inakseptab pou n ta retounen lan anga a. E sa k fè la nou pito rete ap motive, mobilize pou n wè kòman responsab FNE yo, de konsè avèk direksyon depatmantal, e de konsè tou avèk fim ki te fè konstriksyon, paske li menm li enpòtan anpil tou, pou l gade kisa li ka fè, ki mo yo ka mete pou yo rezoud pwoblèm lan le pli vit ke posib, pou omwen nou pa ta kontinye pèdi rès ane lekòl la, sitou ak timoun. Ok, men kòman paran yo, yo menm moun nan kominote yo, piske tout lòt timoun pral lekòl, timoun pa yo, swa yo fin fè preparasyon, e yo pa ka jwenn kou, yo pa gen espas pou y al lekòl, kòman ke yo menm yo reyaji fas avèk sitiyasyon sa a? E nou jwenn plizyè paran ki konsilte nou sou sa, ki ap mande nou kilè lekòl la ap ouvri, direktè. Bon, repons mwen toujou, nou di yo lekòl louvri paske Leta gen yon dat li te fikse pou ouvèti a, nou lanse. Men yo menm, yo konstate tou, pwoblèm elèv yo, se pwoblèm lojman, sitou espas pou yo pran kou yo. Yo konn demach nou t ap fè yo. Jiskaprezan, m ap swiv, yo sipòte nou pito. Yo plis ap swiv, yo di nou y ap tann annatandan ke Leta di, men espas sa ouvri, paske yo poko gen twòp presyon sou tèt yo, yo te di m, vi avèk demach n ap fè. Men, m santi kanmenm gen enkyetid. Enkyetid la, se de moun ki pa t konnen, k ap mande nou, kisa k ap pase direktè, kot lekòl la, lè nou wè elèv yo nan lari. Nan sans lan, nou pa ka di paran yo jiskaprezan pa solidè avè nou, paske nou gen kèk pou rapidman nou wè nou kab rekipere batiman an oubyen jwenn batiman pou timoun yo loje pou nou demare avèk lise a nòmalman. Ok, yon mesaj pou tout elèv, paran e tout moun ki pral gen pou yo gade videyo sa a, responsab yo, moun ki mye plase petèt pou yo reponn nou avèk bezwen sa a. E mesaj mwen se senp. Jodi a deja 9 oktòb. Ministè a ouvè lekòl la premye oktòb. Nou deja pèdi, nou ka di, 3 plis 4, 7 jou. E demen di yo gentan pèdi, sa fè 8 jou nou deja pèdi nan oktòb la. Responsab ki konsène yo, yo ka santi sa. Yon analiz ki klè. Nou pèdi sa, e nou poko genyen, la vin pa gen garanti pou lendi. Nou pa gen garanti ke n ap sove anpil jou nan mwa doktòb la. Nou mande yo nan tout demach y ap fè pou sansibilite yo, pou enpòtans edikasyon genyen nan zye yo, De mèm pou paran yo tou, nou konnen reyaksyon yo ka fè. Pou yo ale rapid, gade pou nou solisyon an kòman l ka vini, paske nou pa pral vin la nou di nan goumen nou pral vini, paske jèn yo nou pa janm fòme yo nan nivo sa. De mèm tou, nou pa pral mande paran yo, premye reyaksyon se vini, n ap pran pa lafòs, nou pa ladan l. Nou swete Leta fè sa trè byen e fè sa rapid, paske n ap gade la vre, mwen menm, mwen vrèman enpasyan pou m wè lendi Dye vle, pou n pa ta demare avèk lendi k ap 13, pou n pa ta demare avèk klas yo pou timoun yo, nòmalman. Men sa te ka rive lendi a pa demare, men n swete ale rapid pou Leta manyen sa, pou yo ba nou solisyon, bay timoun yo espas sa pou yo ka pran kou, pwofesè yo t ap byen kontan, epi chemen edikasyon an t ap grandi plis, nou t ap jwenn plis valè sitou nan zòn nou ki se twazyèm seksyon Haute Guinodé, ki dirèkteman anndan komin Jeremi, ki sitiye dirèkteman nan katye nou di Previle, e yon zòn mwen ka di nou ki lekòl sa sèlman l akeyi anviwon 15 a 16 lekòl k ap pwodui nevyèm ane. Pwoblèm ki la a, se pwoblèm piti. Sa n ap plenyen la, n ap plenyen pou lokal la, bon, aprè, m ta swete lè lekòl la demare, nou menm ankò nou retounen vin gade sitiyasyon paran k ap plenyen. E kantite jèn m oblije di yo m pa gen plas ankò pou ane sa a, tèlman gen pwoblèm. E nou poko menm jwenn lokal la. M ta swete sa. M swete nou pote pawòl la pi lwen. Moun k ap gade videyo, k ap gade imaj yo tou, m swete yo pataje l, fè lòt moun yo wè l, fè responsab ki konsène yo dirèkteman e wè sa. Medya yo, yo deja ap ede nou pataje l. Nou menm tou, nou sipòte medya yo paske se yo menm ki zye nou avan tou. Se youn nan gwo batay n ap mennen. Edikasyon se pou tout, se pou nou tout. Edikasyon se yon fòs. E edikasyon nan tout kote se premye bagay nou bezwen pou omwen sosyete a grandi, sosyete a vanse. Raple nou non w, direktè. Non pa m se Donson Jean François.